mesye? E pa dat nèg la mete m kanpe la pou m al preche pou li, m pa ka jwenn misye. Ah. Oh, pastè Kimi. Oh, Jack Woodlens. Kouman w fre konsa, pastè Kimi? Oh, monchè, yon pastè menn ki envite m legliz li a menn pou m al preche pou li menn. Misye, jiskaprezan misye poko vini non menn. Oh, oh. Avan sa tou menn, kisa w sispèk ki sòti nan bòlèt la? Monchè, kòm e nan menm legliz nou ye, n ap antann. Yo e fè de pati nan Florida wi papa. Oh! Jan w tande. Epi tout lide m di m jwe menn. Ou pa jwe? Non menn. M ale papa. Ebyen pa gen pwoblèm. Jackson. Sa k genyen Degòm? Ah, anfòm menn. Eh, sa k regle menm? Ah, ou konnen nèg poze. Dakò, dakò. Ah, m gen plizyè jou la menn madanm mwen malad menn. Si m te jwenn yon pastè pou te priye ansanm avè l apre sa menn m ta grese menn. Li t ap bon anpil wi menn. Non, men depi w di m sa, ou pa gen pwoblèm non. M gon pastè, pastè Kimi. Ou rekonèt misye? M ap mennen w. Ebyen dakò. Pa gen cho. Yo pa vle wè nan goumen. Ah. Pastè Kimi? Oh, nan sa m ye la, se ou pou mete m deyò. Kòman w ye la, Jackson? Mwen anfòm wi, pastè. Oh, Jackson, ki chante pastè t ap chante la? Oh, m pa tande non, m pa konnen non. Ki chante w ap chante, baz? Chante w t ap chante a? Ah, si w wè sa madanm mwen genlè pap ka vin legliz pastè a paske menn madanm mwen te gen pou l vini plis de 3 fidèl bò lakay la m ap oblije di yo men chante pastè ap chante wi. Fidèl mwen ap di sa? Wi. Bon zòl, bon, bon, wè baz. M ta jwenn, m ta tande pawòl sa nan bouch yon fidèl mwen, nan kraze m ap vann ou kay djab.